Men ni wi, èske baz sa a pa dwe tou kraze? 2 pi gwo chèf gang ki te gen nan baz sa a tonbe e m pral ba w tout detay yo. Lapolis fon bèl kou se vre, men pi bèl kou n ap tann lapolis fè la se rantre pran tout baz la nèt. Depi chèf gang nan gentan tonbe, menm jan nou te wè yo te fè pou Ti Makak la, ebyen baz sa ka tounen kraze menm jan. Ebyen pou sa nèg sa yo fè popilasyon an, popilasyon an gentan kanpe la ap tann rès bandi yo pou lapolis ba yo on ti kout men sèlman epi pou rès yo pran bwa kale. Lapolis gentan rekipere plizyè zam, s on bèl travay, ou mèt pran ti chèz ba w, kare kò w nou pral pote enfòmasyon ba ou. Dosye Fantom nan pran yon lòt dimansyon gen update sou dosye a. Nou vin konnen bagay la pi byen, jan m te di nou an, depi m jwenn enfòmasyon m ap pote ba nou, Ebyen dosye Fantom nan, si nou tande kòman sa fè rive Fantom, kòman bagay la te ye egzakteman, menm nou menm n ap bay Fantom tò. Ebyen kijan bagay la ye egzakteman, Fantom te sou nan moman Fantom te gen pou l vwayaje a. Men Fantom te avèk yon lòt moun. Pandan Fantom sou, men moun ki la pou tcheke sou moun k ap vwayaje yo wè Fantom sou e yo di yo p ap vwayaje ak moun sou. Sanble se règleman vwayaj oubyen règleman avyon k ap vwayaje a. Ebyen Fantom ki twouve s on ensilt, li fache, li joure e li ta menm arive bourade yon anplwaye k ap travay anndan an. Èske nou tande sa m ap eksplike nou an? Moun ki la ki responsab pou mete lòd anndan an pral mete lòd. Paske se travay li sa, fòk li mete lòd anndan. Si gen dezòd, fòk li mete lòd. Li pa ka di se paske se Fantom, paske Fantom s on moun ki koni anpil, Fantom gen dwa fè nenpòt bagay anndan. Si Fantom sou, dayè nou gentan konnen depi yon moun sou, li p ap aji. Li p ap aji byen. Ebyen, kounye a, nan chache mete lòd, Fantom li menm nou konnen ki awogan anpil, Fantom pa dakò. Ebyen se konsa, lapolis te gentan file Fantom plizyè bon pataswèl. Bon pataswèl, bon bagay. E jiskaske yo vin metrize Fantom, mete Fantom, fèmen Fantom on kote. M pa ka di nou se prizon men yo te gentan fèmen Fantom, se jis annapre avoka Fantom avèk plizyè lòt paran Fantom vini, yo mande eskiz pou sa k te pase a, epi apre sa yo pran Fantom y al avè l. E lè yo t al avè l, se pa t Repiblik Dominikèn Fantom te antre, li te tounen lakay li Pòtoprens. Nan moman m ap pale avè w la la, m pa konn si Fantom toujou lakay li. Paske l te gen pou l vwayaje, se paske l te sou ki fè l pa ka vwayaje. Men, e sa ka rive jodi a la, li gentan pran vòl, li an Repiblik Dominikèn, men se konsa bagay la te ye. Si gen plis, n ap toujou pote yo ba ou, paske se djòb nou sa e nou pran plezi lè n ap enfòme w. Pa bliye abòne. Conny ak Das se non 2 prezime bandi sa yo ki t ap opere Okap nan zòn ki rele Chada 1. Ebyen, 2 nèg sa yo pa la ankò. 2 nèg sa yo pa la ankò. Se toujou volonte k manke. Mwen m toujou di sa. Jou lapolis ak ti kras mwayen sa nou genyen an e ti kras lapolis ki genyen an, jou nèlman gon bon planifikasyon k fèt pou retire bandi nan peyi a e dayè nou wè komisè Muscadin pou kont li san blende te konn fè te konn fè bandi yo ret nan wòl yo. Ebyen kounya komisè Muscadin gon blende, se te lè w kole w te konn pran, kounya la kole w pran, pa kole w pran. Pa gen pase, pa gen bandi ki gen dwa pase nan zòn Nip lan. Se pa sèlman Miragwàn non, se bandi komisè Muscadin pa tolere nan Nip lan ankò. Ebyen sou koze bandi yo, bandi yo tonbe e se lapolis ki mete dòmi nan je yo ajamè. Ebyen kounya si 2 pi gwo chèf gang yo tonbe, sak fè poko ka gon bwa kale la? E m konnen pèp la swaf bwa kale a. Paske baz sa a te konn ba yo pwoblèm. Kounye a la, kòm lapolis te kòmanse ba yo kout men an, se pou lapolis kontinye kanpe avè yo pou yo bay kout men an jiskaske baz sa a derasinen nèt. Se konsa, chak fwa on baz gen chèf li ki tonbe, li toujou bay posiblite ak popilasyon an oubyen avèk lapolis pou fini avè l nèt. Paske, chèf baz la se souvan li menm ki gen tout kontak yo. Chèf baz la se li menm ki ka fè kontak lè yo nan pwoblèm bal pou fè bal la rive pi fasil, lè yo bezwen zam pou zam nan rive pi fasil. E ban m ba nou sekrè sa, yon chèf baz p ap janm kite nenpòt ti sòlda konn kontak li, paske li ka toujou panse yo ka trèt li pi devan. Se sa k fè, depi w wè chèf baz la tonbe, li toujou pi fasil pou baz la kraze nèt. Menm jan sa te fèt ak Ti Je e menm jan sa sot fèt la avèk Ti Makak, s on bagay ki toujou posib, menm jan Wodma tou, nou sonje lè Wodma te mouri nan zòn Latibonit, kòman anpil moun nan baz sa a te pran Bwa Kale. Lè sa a, se pa t Bwa Kale yo te rele l, men anpil nan yo, pèp la avèk lapolis te met ansanm, yo te prèske kraze baz la. Men, toutotan nou kite on ti kras, yo gen ti zam nan men yo toujou, yo ka toujou goumen, e dèfwa nèg yo gen kran pase polisye yo, yo menm yo ka toujou goumen pou yo rantre, pou yo pran zam, pou yo fè, pou yo friz moun, pou yo jwenn kòb, e y ap jwenn bòs politik, y ap jwenn bòs anndan Leta ki pou akonpanye yo, pou yo fè yo grandi ankò. Se sa k fè, chak fwa nou jwenn posiblite pou nou kraze yon baz, se kraze l nèt, jiskaske nou pa tande ankenn moun vivan ladan l ankò. Pa bliye abòne pou nou toujou enfòme w de sa k ap pase lakay ou, sitou moun k ap viv andeyò peyi a.